Yo bay 104 la. M p ap janm bliye jiskaske m ta rive anba tè. Bagay gratèl sa Tati fè nou yè swa. Sa pa vre. Ou wè ki plan l fè? Ou wè ki plan l fè? Sa l pa kiltivatè, ou wè ki plan l fè? M pa t gentan di w sa, m pa t gentan di w. Maxima te di konsa wi nou te voye dlo sou li lòt bò a. Sa vle di fout dlo sou nou tou. Men la sèl choz, la sèl choz, m konnen kon Bondye. Bondye ap fè jwenn jistis nan Maxima sa kanmenm. Wi. Nou pa konn anyen nan mouvman sa yo di a, nou pa konn anyen. Epi tou li di konsa wi li te di nou bonswa. Yo mouye nou. Elle me mouille, elle me mouille trop. Sa tèlman fè m mal, wè menm ke m ta mouri bagay sa pa p janm sot mwen. Antouka, sa w di Maxima di a? Li te gentan di yo nou, m pa t di w lè m t al jwenn yo anlè a, Maxima te gentan di Louvens wi nou te mouye l. M pa t gentan di w sa? Lè fini, lè fini yo, Maxima te di nou bonswa. Maxima di wi o li te di nou bonswa. Ma tati, elle me mouille trop. Pale bwè nan moman m gwo tèt fè mal depi lè m fin mouye a. Tèt mwen ap fè mal. Men on dit la matant oubyen la tati, ou tout sa. Nou ka di ma tati, elle me mouille trop. C'est du beau français ça. Pale wè nan, wè nan. Ou nan pwoblèm wi. Olye w ta pale. Sa vle di m pa mal pale la toujou la? Ebyen kilè pou m byen pale devan w menm? Kilè pou m byen pale devan w? Alò ou menm ki t ap ankouraje m avèk fransè mwen, hein? Kounya ou menm k ap enpeche m pale fransè. Ou mèt pale fransè w yo wi. Men e pa nan moman 114 wi, imajine w, ah, li pa, e pa t 9 è 10 sa l te ye? Fi a kenbe nou nan kòlèt. Non men tankou ti vòlè. Hein, li vide yon pakèt dlo sou nou. Pandansetan, Maxima pa t di nou bonswa. Elle nous me mouille. Li, lè fini, nou pa t voye dlo sou Maxima. Li di wi, nou pale sou menm. Nou di l sanble avèk yon sòsyè. Sa k sòsyè a menm? M pa konnen non. Hey, notre ma tante, elle nous mouille. Ou konnen ou pa konn sa k sòsyè a, 14? M pa konnen non, sa m Ebyen m pa konnen tou non. Epi tou, ou konnen, m santi bagay sa kòmanse twòp pou mwen. M pa ka pran konsa non. Ki laj ou ankò? Ou pa gen nenpòt. Non, m sonje m se, m sonje m fèt sou Privè, men m pa menm sonje laj la fiks. Men si w fèt sou Privè, ti bebe w ye wi. Non, m pa gen pil laj non, bebe wi. Bebe m ye, m pa fèt, sou Privè m fèt. Enben, sa n ap fè? Bon, de tout fason, m te gen yon zanmi m ki pou m al kote l. M pa kot zanmi m nan, m pral pale avèk li. E m ap di l pou l tcheke yon travay pou mwen. E m panse ke sa ap mache. Kòmsi w ap mande w travay? Wi. Ki travay ou ka fè 14? E bale sèlman wi. Pito m bale. M pa esklav. Kòmsi w ap sot kay matant mwen an pou w bale, pou w pral yon kote pou w bale ankò? E ou menm, sa w ka fè? Sa w ka fè? Oh! M ka fè manje, m ka bale, m ka pase mòp, m ka lave. Ebyen, ou ka fè manje, m ka grate graten. E de bagay, m pa wè sa sa ye la non. Sèl grate graten. Ebyen, wi, wi. M ale wi. Ah, bon, je suppose la tèt frèt toujou. Mezanmi, zoom kòmanse. Ou vye san poko. Men gade, ou gon mizè w ap pase dèyè. Ou tou vye san poko jèn. M ap jwenn ou, m la toujou. Poukisa 14 fèm chita la dat sa m pa janm ka wèl kèt. Bon, sa ka pi lou. Oui. Ah, je suis là, je suis là, avec toi. Ok. E pa fòt mwen non, frè m pran tout tan sa. Ok, matant ou t ap ba w pwoblèm konsa, li pa t ap ko vini an? Monchè, oh, bon, yo pa t la. Paske l pa la, m gentan fè yon ti follow up, t ap tann li pati, paske l konnen m te gen randevou avè w. Se sa k fè m gentan kouri vini an. Ok. Kòman sa ye? E konsa, mwen gade kounya la, mwen pati. La m gentan, m gade w, m gade w, banm tout. M pull up sou ou la, sa k pase menm? Ah, m poze non, kòman sa ye frè? Ouf! Fout pou sa w di la kòman sa ye? Enben sa mal. Ou ka eksplike m? Machèt! Ou konnen feminen wi. Eskize m. Nou sot travèse yon etap la, m pa t janm panse sa ta rive nou mwen ak Katia. E yon ti zèlmèt ki vin lakay la. Figi l Maxima! Mwen kiyès, se kòman manzè ye? Figi l kontan kon balon. Pitan wi. Li vin lakay la. Li pa menm di nou bonswa, li pa rete chita. Lè lakay li li ye oubyen? Kòman li pa rete chita? Misye pa konn anyen. Li ba chèche chita. E bonswa li pa di, etsetera. Epi, li mande nou kot matant. Li di matant la bonswa. Pitan. Katia di m li kwaze l avèk Douven jan 23, ap ba, ap fè yon plan. Li di m yo bo. Oh, he, he, gwo koze. Mwen la, m poko janm bo non. Yo bo. Ou menm ki pa vle bo, valè tifi ki gen nan lari a. M ap panse pou bo a, ou konnen. Ou pa ti gason. M poko fin twò jèn jan, ou konnen. Avi m di moun nan m je t'aime nan, li pa di m anyen, m pa konn sa pou m di ankò. Sa vle, m pa konn lè pou mwen. Je t'aime nan pa t pwouve ke li ka dous. Bon, ok, e li m konnen. Ok. Epi, Maxima lòt bò a, li di matant mwen nou voye dlo sou li. M konnen w pa konsa, w pa t ap fè yon bagay konsa, m pa kwè w fou. Menm si m ta fou, ki bagay m pa t ap poze fè, monchè, menm si m ta fou, m t ap konn ap fou mwen malgre m fou a. Yo tèlman, bon, matant mwen tèlman sakaje mwen ak Katia. Bon, li pran dlo l vide sou nou. Mete nou ajenou. Vwazinaj fè deran. Oh, sa nou ye? Esklav nou ye? Kòman sa? Kòman l fè vide dlo sou nou konsa? Mwen m pa esklav matant mwen. M pa esklav li. Ban m di w, yon jou kanmenm sa gen pou l chanje. Ou pa bezwen enkyete w, sa gen pou l chanje kanmenm. Paske lavi a gen ritm de tout fason. Jou sa chanje! Ap gad ki gen, men m vin konnen la pou yon pi. Èske w pa te ka ede nou jwenn yon ti djòb bay sa yo? Ou pa gen moun ou bay sa yo? M gen yon zanmi m ki te bezwen yon moun, men se pa pou ou non, se pou yon gason, se pou fanm. Se pou fanm li ye. Si Katia soti kite m la, se yon lòt pè de manch, m ka kabirèt. Non, ou p ap rete non. Tankou sa m gen an mwen menm, se pou Katia l ap ye. Ou menm, m ap fè tchèk pou ou kanmenm, m pa konnen. M ap mande l tou si l pa, si e pa, si l gen 2, tankou ou menm. Se pa bagay jeran nou pral bagay non. Se bagay serye. Ou konnen mwen m serye. Non, ou konnen m pa, ou konnen malgre m te fè filo men m pa twò konn etidye bagay. Se pa etidye w al etidye Katia, se pa lekòl m pral mete w. Se pa lekòl m pral mete w, w al nan yon ti travay pou w kòmanse amelyore, amelyore. Si w ap bezwen al aprann yon bagay. Paske ou konnen, gen de djòb ekri li ye, ekri li ye, paske ou konnen mwen m pa fin twò fò nan etidye yo, ou konnen. Mwen m pral pale avè l pou m wè sa l ka fè. Katia, mwen, bon, mwen gade, m poko konnen. Men èske nou met espwa? Mwen met espwa sou mwen. M ap jere sa pou ou, pa bezwen enkyete w. Paske sa se yon imilyasyon. Sa se yon imilyasyon ke li ye. Imagine-toi bien, pou, elle nous met à genoux, Elle a pran yon gwo gode dlo, elle a vide sou notre tête. Ay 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 mwen. E je suis mouillé trempe. Tu comprends? Ou sa mal wi. Elle a vidé beaucoup de l'eau sur notre tête. Ça me fait du mal tout au fond de mon cœur. Hein? Ça me fait mal. Ay, ay, ay. Men mwen menm, wè, se pa mwen, wè, wè, Ok. Ou konn, menm si se pa mwen sa rive, men sa vrèman fè m mal. Non, se sa k fè m ap fè plis. Men ki bò l fè mal la ou menm, paske mwen pa m nan di la. Ok, sa m di w fè mal la, se pa. Ah, ok, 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 ok. Avè di yo konn di ke M pral fè, ya. M pral fè pli vit pou m wè kòman m ka jere sa pou ou, bagay sa yo. But, Kon ou te di m ap vin koute w, jan m te gentan di w, jan m ta pa bon mwen. Non, jan m ta pa bon mwen tou, paske m pral okipe la, fòk mwen vin pale avè w byen rapid pou m ale. Anyway, ou konnen m toujou tèt toujou ta di anyway, mwen. M konprann, m konprann. Anyway, e konsa w di w pa konn etidye a? Ebyen, ti sa bon, se bagay. Anyway, bon, gade pou wè sa w ka fè pou. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Bon, m p ap rete non, fòk mwen ale. Ok. Ebyen, dakò. Ebyen ok, m ale 14, n ap pale plis. Mesye pa bliye nou. Non, pa gen pwoblèm. Ou wè m sot la, anvan m antre lakay mwen la, m ap tou al kote l pou m kwè sa l ka fè. Mon espoir est sur Dieu, wi. Pa gen pwoblèm. Ay, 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 mwen. Dakò, m ale. Fò w ap degaje m nan fransè a. Ok, pa gen pwoblèm. Sa vin aprè. Ok. M vin achte. Sa w vle? Konbyen w vann ti pake jenjanm sa? 5 dola. Yo pa menm, yo tou bay sèch 5 dola. Yo pa sèch non cheri, 5 dola. Ou pa gen kannèl tou? Gen 10 goud. 5 dola sa. M pran youn 10 goud. Fè konbyen kòb? 7 dola. Ban m monnen. Mèsi. Ey, demwazèl. Avè w m ap pale. Avè w m ap pale wi, Maxima. Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay, Maxima. Ou panse lè w t al kot matant ou, ou t al ba l tout tripotay la. Ou genlè panse kòmsi mwen menm ak Kato se e ti pitimi san gadò nou ye. Lè w t al bay tripotay la, ou fè matant mwen maltrete nou. Sa w te panse w ap tann apre? Ou wè, ban m di w yon ti bagay ou pa t konnen. Ou wè tout lè w te nan raje a, m te tande wi. Tout lè w t ap pale ansanm avèk Douvenson, m te tande tout konbinezon nou t ap fè a, m te tande. Sa vle di mwen t pa t vle fè nou wè m, ou tande? E mwen t pa t vle fè nou wè m. W al fè tripotay di matant mwen wi, o nou voye dlo sou ou, nou sesi, nou sela. Kòmsi w panse w plis pase mwen menm avèk 14? Ban m di w, tout sa w fè sou tè a, e sou tè a w peye l. Ou pa gen okenn kote w pral peye l ankò. Ou wè tout sa w fè, tout sa w di yo, w ap peye yo, tande? W ap peye yo. On dirait que m fè yon move kochma yè swa. Sa k fè m fè move kochma, se paske m ta pral rankontre avèk yon restavèk tankou w. Oh, enben restavèk la pa yon defo non. Restavèk la pa yon defo. Tout moun wè restavèk, e pa yo menm ki ta vle restavèk. Ok. Kote w soti? E pa nan mache yo voye w? Ou pa wè mwen menm? Ou pa wè nan mache yo voye m. M ap flannen cheri, m ap flannen. Epi, m sot manje, m ap fè yon ti dezè, m vin achte kèk ti bagay la. Antouka, wè sa m te bezwen di w, m te bezwen fè w konnen ke m konnen sa w di yo, tout sa w di yo m konnen, ok. Èske w grangou, bebe? Grangou? Oh, m mande w manje demwazèl. M t ap achte yon ti bonbon. Oh, gade sa tifi an. Ban m di w yon pawòl, poko ale, ban m di w. Di m, wè, ou di w pral kot matant ou sesi sela. Ou bliye kisa Jessica ye mwen? Jessica se zanmi m. M konnen zanmi. Met sa byen nan kran ou. Si w pa konn sa, mete l nan kran ou la. Wè, Douven se mennaj mwen. Jessica se zanmi m, sa vle di ke ou panse Jessica p ap janm jete m pou ou? M konnen wi, e menm nou menm nan nou ye, e menm nou menm nan nou ye. Wè dayè, ou te mèt, ou te mèt. Jan m planifye pou bout jounen sa la, m pral pase yon move jounen, mwen kontan yon restavèk tankou w. Mwen avèk Kato sa, m pa gen san pou nou. Gen moun ki te gen san pou ou tou, gen moun ki te gen san pou ou tou. Ou wè nou plis rayi ou ke w rayi nou. Gade lè fi a sanble yon sòsyè. Ou mèt al di nou te. Al fè travay tande cheri, al fè travay tande ti restavèk. Ou poko menm bèl. Sa gade w, èske sa gade w? Avan m fon byen pou ou, m fè matant ou gon dlo sou, sa vle di ke li benyen w la, bagay la fèk kòmanse. Li fèk kòmanse tande. E kounya w pral konn kiyès ke li. Sa wè m pa okipe w. Lè fini wè m pa pè w. M pa pè w. Wè m ap di sa ankò, met sa nan kran ou kòm ou sot di m mete l nan kran mwen. Ban m fè videyo pou ou. Yo ka di w gen iPhone. Bon, li nève m. Wè mwen menm, sa fèk kòmanse. M gon plan pou li cheri. Swa nou, osinon. Vin vann mwen. Woy! Ey, talè poko. Sa m sot fè la? M pa, bon menm mwen menm m pa kwè. Apa m jwenn tifi a nan lari m poze l kesyon? Bon, ti, mezanmi, bon, ki lanp ki limen nan bouda m gran midi sa? Non, solèy la k twò cho, wi. Mezanmi! Piga ti M mouri, wi. M mouri m pa wè sa nan soumoun mwen. M kite kòlè mennen m, wouch. Bon sa. M sezi bagay sa, wi.